Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. M ankouraje nou renmen paj la e envite yon zanmi w renmen paj la. Maten an, sijè pa m, mwen pap twò long. E mwen gade chak moman, moman ki enpòtan nan lavi sa. E nou menm Ayisyen, nou toujou pran tan nou pou nou kraze, pou nou boule e pou nou detwi. Imajine nou, depi jounen jodi a la, pwomosyon gentan ap fèt pou 2021. Imajine nou gen yon peyi. Gade nou sot fè prèske 1 an, nou bloke yon peyi, timoun pa ka al lekòl, anyen pa fonksyone. Voup! Kowonaviris vin parèt, tout bagay fèmen nèt. Imajine nou si timoun sa yo te fè yon ane lekòl, oubyen yo te gentan fè 7, 6 mwa nan ane a, panse te ka gen posiblite pou yo te pran rès kou yo, apre sa pou yo te moute nan klas ke yo t ap ale a. Imajine nou, nou chita nan fè vye batay politik, kote k p ap mennen nou okenn kote. Imajine nou, dat n ap goumen pou tranzisyon. Nou toujou jwenn tranzisyon sou tranzisyon, anyen pa janm fèt, anyen pa janm chanje nan peyi a. Se pa moman pou n ap goumen, pou n al prepare tranzisyon depi koulye a la. Se moman pou nou gonfle venn nou, mete men nou youn nan youn jwenn lòt, kolabore, epi nou goumen n al nan eleksyon, epi nou pran eleksyon, nou al dirije peyi a. Men si se tranzisyon sèlman n ap veye, imajine nou, nou p ap janm fè anyen, nou p ap janm fè anyen ki serye nan peyi a. Li lè li tan pou nou sispann avèk bagay tranzisyon sa. Paske nou gen yon peyi, menm jan ak tout lòt peyi. Poukisa se tranzisyon tout jounen, tranzisyon tout jounen, anyen pa janm chanje? Imajine w, lavi moun pa janm chanje. Moun yo toujou nan grangou, moun yo toujou nan mizè, moun yo toujou pa ka manje. Ki kote nou pral avèk yon peyi konsa? Men li lè li tan pou nou chanje bagay sa yo, pou nou sispann avèk bagay sa yo.